Bonjou entènot, bonjou reyalite, m se yon plezi a chak fwa n gen posibilite pou n prezante yon videyo. E nou toujou kontan paske se yon plezi e a chak fwa n ap fè sa paske se pasyon nou. E a chak fwa ou fè yon bagay, ou pa janm montre sa w fè a, epi bon, yo kwè nan e se evidans ki pèmèt ke moun kwè. E si w pa gen evidans, moun ap di w men ou p ap ka kwè. E men m toujou di, ou gen dwa gen espas, ou genyen, ou pa gen anpil tè, men ou ta genyen yon pye mango, ou ta bezwen gen plizyè mango, men se yon sèl pye mango ke ou gen lakay ou. Ou ta renmen pou gen plizyè mango, ou pa gen tè, ou pa gen espas. M di li, li ta nètman enposib pou ta gen plizyè mango, paske ou pa gen tè. Ebyen, nou menm nou pot solisyon an pou ou. Solisyon an, yon sèl pye mango kapab mete plizyè varyete mango e ke ou vle e sou li. E m gen yon pye mango ki se yon chedèv ke m prepare, men malerezman, e anpil te fleri ladan l, men e w ap gade e van an li seche flè yo, e sa koz e m p ap ka montre w e jan reyalite a ye a pou w ta wè l. Men pa kont, m pral montre w lè m di w yon bagay e se sa l ye. M ap di w sèl pye mango, e m gen de kalite mango ki donnen ladan l, men t ap gen plis ki donnen se paske flè yo boule. Ebyen m pral montre w e lè n di yon bagay, sa n di a se yon reyalite ke l ye. Ebyen, e swiv avè m pou m kapab montre w reyalite mango a kòman l ye. Wè, san m pa ale pi lwen avè w, w ap gade sa, sa se yon mango blan. Wè, ou wè l byen, sa se yon mango blan. Ok? M p ap ale pi lwen non. Ou wè pandan videyo a la, wè, men, wè. Sa se yon mango Jan Mari nan menm pye a. Ok? Ok? Sa yon mango Jan Mari nan menm pye a. Men ni. Yon mango Jan Mari nan menm pye a. Men menm mango blan toujou. Ok? Wè mango blan. Ok? Wè mango Jan Mari a. Ok? So, lè n di yon bagay, se pa jis nou voye moute, men se yon reyalite ke l ye. Ok? Wè? Nan reyalite a. Nan reyalite a. Ok? W ap gade sa, sa se yon lòt mango l ye. Sa se yon lòt mango l ye, men li te fleri tou. Men flè yo boule. Ok? W ap gade sa ankò. Sa se yon lòt, li te fleri. Flè yo boule. W ap gade sa ankò. Sa se yon lòt. Sa pa t fleri. Ok? Epi, m kwè nou genyen bò isi ankò. Ou kapab wè. Nou gen sa ankò. Sa se yon lòt. Sa pa t fleri. Epi, nou gade bò isi ankò, sa te fleri. Men pa kont, flè yo te boule. E nou gen lòt toujou. Nou gen lòt toujou ki pa sanseman e donnen. Ebyen, e ou kapab wè, e si toutfwa ou wè ou ta apresye travay sa k fèt la, li pa yon maji, ok, li pa yon maji. Toutfwa ou ta apresye travay sa ki fèt la, ebyen, kisa w ap fè? W ap pataje l pou nou nan gwoup sosyo medya yo, epi lè sa a, plis moun ap kapab wè reyalite a. Ebyen, lè sa a, ou pa bezwen genyen e kase tèt ou pou gen plizyè mango nan yon sèl pye mango. Ebyen, pa gen de ni twa, se reyalite m li ye. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.